Sa fè plizyè ane, pèp ayisyen ap mande pou Viv Ansanm vire zam yo sou boujwa kowonpi an, sou politisyen kowonpi an. Chak jou m moute live, se sèl sa m jwenn. Jodi a li fèt. Jodi a li fèt. Lanmò 100 jou dekouvri yon izin nèg yo fè kokayin, yo fè bòz, yo fè dwòg, yo fè trafik ògàn. Jodi a kisa n ap fè pèp ayisyen? N ap rete gade toujou? N ap rete gade toujou? Jodi a nou jwenn tout jounalis k ap fè divèsyon. Nou jwenn tout moun k ap fè divèsyon pou boujwazi santi kowonpi a. N ap mande pèp ayisyen, dyaspora, nou gen yon gwo opòtinite pou n soti peyi a nan sa l ye a. Si n kite opòtinite sa pase, l ap pran dè zane ankò pou n jwenn opòtinite konsa. Jodi a tout moun ap fè divèsyon. Nèg yo al lwe elikoptè Sendomeng pou yo vin lage dife pou yo efase prèv nan zye tout moun, nan zye tout pèp ayisyen. Jodi a nou jwenn yon opòtinite, n ap jwe avè l pèp ayisyen. N ap fè dè e dè zane nou p ap jwenn opòtinite sa. Jodi a nou yon pakèt tchoul. Morvan, Janmsotba, Roudy Sanon. Nou wè tout tchoul sa yo. Y ap defann boujwa kowonpi a. Yon pakèt manman pitit, papa pitit, ki gon pakèt timoun disparèt nan peyi a. Yo pa janm jwenn yo. Nèg yo ap fè trafik ògàn anndan peyi a, y ap lage l sou do Viv Ansanm, sou do nèg a zam. Boujwa kowonpi a kenbe peyi an otaj, yo sot nan peyi yo, a yon zèl sapat nan pye yo. Yo itilize richès peyi a, kòb leta a pou yo rich anndan peyi a. Pyès moun pa ka fè biznis ann Ayiti. Pyès moun nwa pa gen, pa ka gen ankenn biznis serye ann Ayiti. Jodi a nou rete n ap gade. Ayiti se pou viv ansanm li oswa nou, pou nou pèp ayisyen? Jodi a pèp ayisyen ta sipoze mobilize pou atake sistèm sa, sistèm boujwa kowonpi sa, sistèm politisyen kowonpi sa. Nou rete n ap gade. M pa kwè n ap janm vini a pawòl sa ankò pou n di Viv Ansanm pa janm atake boujwa yo. M pa kwè. Malgre gon pakèt boujwa n atake deja, nou pa janm di anyen.